pa pou dat ti bway la di l ap vini kontan wè nou gon randevou m pa janm wè li. Ay, pa vin klèksonnen nan tèt an mwen la, vin fè bri la, rete. Bondye w fidèl, ou reyèl, ou pap janm lage n, w ap toujou avè n. Bondye w fidèl, ou reyèl, ou pap janm lage n, w ap toujou avè n. Bondye w fidèl, ou reyèl, ou pap janm lage n, w ap toujou avè n. Bondye w fidèl, ou reyèl, ou pap janm lage n, w ap toujou avè n. Bondye w fidèl. Bondye konn pwoblèm ou yo. Lapè pa fèt nan syèl la, lè lapè pa fèt nan syèl la, lè lapè pa fèt nan syèl la, lè lapè pa fèt nan syèl la, nou va la, nou va la, lè lapè pa fèt nan syèl la. Bonswa. Kijan nou ye? E vre? Ou wè ki rad ki sou mwen? M byen anndan, m konnen yo di konsa legliz pa. Pa gen pwoblèm legliz mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Lè lapè pa fèt nan syèl la, lè lapè pa fèt nan syèl la, lè lapè pa fèt nan syèl la, nou va la. Dieu seul plus blanc que la neige. Frè e sè, lapè Bondye avè w. Amèn. Gras Bondye avè w. Amèn. Nou rive nan lè premyè nou pral koute la parole de Dieu, n ap mete debou pou nou fè lekti pou la glwa de Dieu. E n ap ouvè liv nou, Bib nou avè nou, se nan liv Jan, Jan 14 vèsè 23. Jan 14, vèsè 23, li di, Jezi reponn li, Moun ki renmen m, se li menm ki va fè tout sa m di l fè. Papa m va renmen l tou, Papa m va vin jwenn li ansanm avè l, n a viv nan li. Se pou Bondye, nan amou l, li beni pòsyon ekriti sa. Mèsi, nou kapab chita. Sijè mesaj nou nou pote pou maten an, ki se Bondye fidèl. Bondye fidèl nan nenpòt sikonstans. Bondye fidèl avè moun ki fidèl avè l. Bondye reyèl avè moun ki reyèl avè l. Nou sipoze mache bat nou dwat devan Bondye. Ou sipoze rete fidèl avèk Bondye. Bondye gran, Bondye pa janm chanje. Alelouya, glwa a Dye. Wi, Bondye beni nou. Frè e sè, Bondye beni w. Sèvitè ki dèyè a, ke Bondye beni w. Ou kapab antre vin chita pou koute la parole de Dieu. Amèn. Alelouya. Amèn. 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 Alelouya. Alelouya. Amèn. Amèn. Ay, ay, ay. Oh. Bon, kote bòs Dò toujou? Pou dat sia yon nonm di l ap vini, e pa dat li pa janm vle. Machin sia menm, e se kisa li mete li? An fon pye la toujou. Men li pa ka pran mwen non. Apre li kou nasimangwe, on vye maladi vini, soti kote li soti, ou tande non li se towo malveyis. Kote bagay sia soti? Bon, mwen pa kwè nan maladi sia menm non. Sa son lojik m ap fè. Fò Bondye ta la devan mwen. M sonje lè Christian Louverture te dekouvri peyi Dayiti, se konsa sa te pase. Kounye a w wè depi lapli tonbe tout peyi a plen djo. Depi se tòl ki te ganyen ki te kouvri peyi a, i fout dekouvri yo lala ke yo. Sèvitè Bondye beni w. Èske w fè lapè avèk Kris deja? Mwen menm pas, pa jenòm sa w ap pale nan, m pa menm rekonèt jenòm Kris sa. Alovra m t al nan kont avè l. Wi sèvitè, m ta swete pou w ta chache rekonèt nonm sa, pou w ta fè lapè avè l, e m kwè la va beni w. Ke Bondye beni w mèt kapab chita. E se la nou rive avèk prèch la, nou pa kontinye, n ap rive, nou pa rive pi lwen. Ke Bondye beni nou. Hey, sa pastè sa te gentan preche konsa? Oh, e pa fòt li non. Mwen m pa wè sa l ap di a non, mwen m pa konn sa anyen. Li bay limena sa lè pou kòz e madanm pastè. E madanm pastè li ye. Alò donk. Se pa madanm pastè. Li al jwenn mache sou talan. Lougawou vole a minwi. Sa tounen chat tounen mimi. E yo konnen nou pa ka janm fiki. Nou konnen n pa annafè. Yo, nou pa blofè. Nou fè sa ke nou kwè. Nou fè tankou nou. Ey, wow, Leyogàn, Jakmèl. Gad nou poko wè jan la bèl. Sanble pa janm wè twò piman. Gad nou poko wè jan la bèl. Lè m an kòlè, m ap fè maji. Se pa lakolè k ap fè maji. Nan men zonbi w ap fè kach. Jan anba tonnè w ap elaji. Pale m lojik, lojik. Gad nou poko janm fè maji. Maji, nan son ou pa. Sa k gen menm frè a? Sa pa gen. Bon. Sa k pase menm? Jodi a, m t al legliz la. Ou t al legliz la? Bon, lè w te kote lakay ou te di m ale? Non monchè, m te swiv medam yo. Ou ti zè fanm vre men. Ou swiv medam yo? Medam yo la. E pou pa t di mwen al ansanm? Ou te di w pa ta prale monchè. Non monchè, mwen, sa vle di kounye a la menm ou vini menm? Legliz la m soti. Mwen m gentan sot lakay mwen, m benyen, m manje, baz la kounye a la. M gen gason nan gason m frè. Yo, medam yo resan, ou kwè m pa t ka pase yo. Sa k pase, ou antre legliz la tou? M antre legliz la. Pastè a mande si m fè lapè ak Kris. E sa w di? M di m pa fè pwoblèm sa. Kisa Kris la? M konnen gen, m konnen. Kaka! M di li m pa konnen. Kòman w fè di w pa konnen? Bon, m poko fè l aprè. Ouh! Dada dade dade, wa dade dade dade, e sa! Dada dada dada, wa dada wa de wa de. Yon bon ti chan wi. Yo, m pral ale wi nèg, m pral ale. Bon, nan poko, kilè w ap tounen legliz la ankò menm? Ah, n a gentan pale monchè de sa, n a gentan pale. Nimewo t pou tonbe monchè. Ou gen enterese. Ah, pa pran nimewo a ban mwen frè, si w pa vle. Ah, men ok, m ap fè demann sa. Alèz. Ok, bye. Oh, rete gete bòs dò. Ah. Mesye, chita non. Bon, bòs dò fò nou pale, chita. Mwen tout kote bon mwen la. Bon, bòs dò. Di m non, sa k pase? Kouman w lage garaj la konsa? Se pa mwen k lage l non, men se vye mekanisyen k travay la. Se pa konsa moun genyen biznis. Lè w gen yon biznis k ap antre lajan, gete. Depi lòt jou, genyen de moun ki vin la, yo fè move san, yo pale, èkile yo genyen rezon yo. Sa a se pa nan mwen l ye, sa a se mekanisyen an. Ou pa ka gen yon biznis konsa. Mekanisyen an ki travay nan men m. Wè ti nonm kout la? Si se mwen, m demisyonnen nan djòb la. Tonnè krizòl mwen. Kòm eto malveyis la ap bay pwoblèm deyò a, tout peyi ou pa tande bagay si a. Maladi si a. Tout bagay k ap pase nan mond la nèt. Wi. Se son moun ki di m, kijan li rele a menm, m bliye non ti nonm nan wi ki t ap pale ak m, ò kouman m wè maladi a. Mwen m di m pa pran lari se sèl Bondye. Men bòs dò, men machin a ki nan dèfen ti dyab la, men li. Non, sa a se mekanisyen ki travay lan menm. Mekanisyen an wè ki fè li mete tout machin yo sou djak li epi mèt machin yo bezwen machin yo, li mete tout machin yo sou djak li non. Sa w di a se yon verite vre, m pa ko ka kanpe l konsa non, lè l remèt tout machin yo sa a m ka kanpe l. Men w konnen m fò m veye garaj la tou, paske m ou kite m la pou m fè lenspektasyon. M konnen tout travay. Fò la gon bagay nan men m tou wi, paske w konnen se mwen k ap veye bagay yo. E ki lè w konn sa deja. M konnen bagay yo. Paske w konn nèg pa gen anyen nan men. Ou wè sa m di w la? Nèg pa gen anyen nan men. Si w pa gen tou, ou pa bezwen fè egzijans. M p ap ba w manti, m pa t panse se. Ou pa mache ak anyen. M konnen, m konnen, monchè, m konnen. M konnen m pa t ap pa ba w li. Kouman manman w ye menm? Ah, tout moun anfòm, gras Bondye. Bòs dò, ou pa dwe lage garaj la konsa, garaj la fin depafini. M di w sa deja, sa se pa mwen, se mekanisyen. Mwen se ou. Se vye mekanisyen ki lan konsa, ki tout sa w ba l fè, men li gon bagay lan l ap fè ladan yo. Ok, ok. Mesye, mesye, kote w ye konsa? Nèg yo, men bòs dò, ou wè kilè bòs dò vini jan li lage garaj la? Oh, Papi Chalo, m gen kèk jou depi m ap pa chache m pa wè w. Mwen menm konnen se kite w kite peyi a. Non. Yo gon nouvèl ki te di w ta prale Miami. Ton Chalo, sa se zanmi w? Wi, oh. Papa m, papa m, papa m, bon papa m wi nèg. Timoun ki leve nan man mwen yo. Mezanmi, mezanmi. M konn se Miami yo di l ale. Chita, chita, chita. Mezanmi, mezanmi. Epi Ton Chalo, m pa tèlman rete non, m ap prale pase m pral wè moun yo anlè a la, m pa tèlman rete menm. Gad jan zòn nan vin chanje. Tout bagay sou kont ou nèt. M la, m la, m la. Kòman garaj la, kòman garaj la ap mache? Monchè, e sa bòs la vin di m la, ou wè tout machin yo sou djak yo ye, yo pa vle remèt machin yo. Mesye, mesye. Di m nouvèl ou non. Oh, m ap kale pil frech ou wi la. Ou vin jèn gason an konèt wi. Kote sa, n ap fè lefò. N ap ba kò a kouraj. Ou konnen nou pa ka ret de bra kwaze. Ton Jòlò, son bagay m vin esplike w la. Ou konnen se grandèt zòn nan w ye, gen kèk bagay k ap pase, se avè w pou m pale. Wi, sife, sife. Pale pita. Papa, son demwazèl mwen kwaze, on ti sè levanjil. Men fanm nan anfòm, m renmen fanm nan. M vle rive sou li avèk pwòp konesans mwen. Wi, wi, wi. M vle rive sou li avèk pwòp konesans mwen. Men, m pa konnen si m ap bon. Ou pa, ah! M ap ba w bagay sa nan de ti chèz. Sa w di m? Ba w bagay sa, ou pa ka anyen. Wi, se plap, plap. Bon, se pale pou ay pale ake fanm nan sèlman. E sa m toujou di, granmoun rete granmoun, granmoun rete granmoun. Apre lè kou nasi mangwe, se nou k mèt kanton an. Se nou. Apre nou pa kote dèfen an nasi a. Dèfen an nasi a w te wè a. Madanm an wè ki ta ke gran zotobre k te konn ap sot la. Sa w di m la? Fanm nan ap fè stilay e mwen, tchòlò, di tan ou e jennjan m te ye, bagay. Non, ou toujou jennjan, ou toujou jennjan ton Chòlò. Ti chèlbè, lè m met chèlbè a deyò, fanm nan wè m ap pase konsa. Ap gade tchòlò k ap pase. M di, e, chit, ou konn bay a ti jenès yo. Lè m di chwit, li vire, li gade m on jan. M di, e tchòlò k sou ou la wi, ranse non. Ou pran l, ou pran l, ou pran l. M pran l. Sèl sa m di a wi. An men, m konte avè w. M konte avè w. Kilè w kòmanse ou kapab ede m? Ban m wè. Pa e sè levanjil la, m renmen l, m renmen l, m renmen l. Vandredi. Li gentan pran woulib nan machin mwen tout bagay. M gen nimewo l wi. Fanm nan moute machin a w. Bondye fidèl.